Pèp ayisyen, jodi an se nou tout ki dakò kote nou di nou pa dakò avèk fòm enjerans ke peyi Lèzetazini ap fè nan politik entèn peyi Dayiti. Jodi an se nou tout ki santi nou bouke, tout gran medya yo, tout gran politisyen yo ou ankò jounalis peyi Dayiti, nou dakò sou pwen sa. Nou pa dakò avèk jan Etazini ap mennen bak peyi a. Sa fè yon bon bout tan ke nou pa ka respire, paske nou sou dominasyon peyi Etazini, ke anpil nan nou pa rann nou kont. Gen yon fòm denjerans k ap fèt nan politik entèn peyi a ki anpeche pitit tè a, pitit Desalin yo anpeche nou pran bon desizyon pou chanje politik peyi a. Kisa yon enjerans ye? Enjerans se ansanm dentèvansyon yon eta etranje oubyen plizyè lòt eta kapab fè nan politik entèn yon tèritwa done. Sepandan, enjerans se yon bagay ki imanitè ki kapab ede lòt eta devlope kote ki gen enstabilite politik. Sepandan, gwo peyi yo konn sèvi avèk enjerans politik pou kapab pyetine ti peyi yo. Kidonk, piti p ap janm grandi anba gran, paske pou gran ka rete gran, fòk toujou genyen piti an. Donk, se poutèt sa, gen yon gwoup jèn ki mete sou pye yon petisyon pou nou kapab denonse zak sa a ke Lèzetazini ap fè nan politik peyi nou an, kote nou fèt, kote nou grandi, kote nou ta renmen pou nou viv byen san kè sote, donk nou ta renmen ke se nou menm ki pou pran desizyon k ap bon pou peyi an. Se nou menm ki pou chita ansanm pou nou di men kote nou prale avèk peyi an. Donk, gen yon gwoup jèn ki mete yon inisyativ sou pye. Se yon petisyon. Kisa yon petisyon ye? Yon petisyon se yon rekèt, se yon plent yon kominote nou siyen ansanm pou nou denonse tout zak vyolans ke n ap sibi. Nou ap adrese l avèk otorite ki plase pou sa. Otorite ki plase pou sa, se ONU. Donk, nou bezwen omwen 1 milyon moun, 1 milyon Ayisyen. Jodi a, atravè entènèt, gen anpil nan nou k ap itilize Facebook, itilize Instagram, nenpòt sa ou kapab itilize, yon fwa ke ou kapab siyen petisyon an. Donk, nou ta renmen ke ou pataje l, nou ta renmen ke ou fè zanmi w, fanmi w siyen petisyon sa ki kapab chanje lavi chak grenn Ayisyen. Ayiti se pou nou. Ayiti se pa pou Etazini ke l ye. Ayiti se pa pou yon lòt peyi nan mond lan. Nou konprann ke nou kapab gen relasyon entènasyonal ou ankò relasyon diplomatik avèk lòt peyi. Sepandan, sa ki pou bon pou peyi an, sa k ap bon pou peyi an, jan peyi an dwe fonksyone, se Ayisyen ki dwe chita pou kapab defini tout sa nou vle pou peyi Dayiti, kote nou vle ale avèk li. Donk, jodi an, se devwa w, se devwa m, se devwa l, se devwa pa nou tout pou nou chanje Ayiti. Se poutèt sa, n ap envite w vini nan live sa avèk nou k ap fèt sou chanèl OBJ, sou chanèl ke ou pral gade videyo sa. Oubyen n ap mete link lan pou ou nan deskripsyon videyo sa pou kapab patisipe nan live avèk nou k ap fèt chak samdi, kote ke n ap envite w pou nou pale peyi, pou nou fòme dè sitwayen, kote ke nan nouvèl jenerasyon sa, pou nou kapab genyen dè moun, dè zòm politik ki genyen kolòn vètebral, pou nou kapab konnen istwa peyi nou, pou nou kapab konprann politik peyi nou, pou nou kapab aprann ke lè n ap fè politik, se pou nou fè politik pou nou chanje peyi nou, non pa pou nou rich, non pa pou nou fè yon politik de pati, men se Ayiti dabò. Antre nan link ki nan deskripsyon an, siyen petisyon an, pataje l avèk yon lòt moun, pataje l avèk zanmi w pou plis moun kapab siyen l e plent sa a nou va pote l ki kapab ede Ayiti soti nan twou kote l ye a. Nou konte sou ou. Mèsi anpil, se te zanmi pa w, Luvens Israël.